Bonsoir madame la foule, bonsoir monsieur le public. Jodi a, Prince Dany vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Nou espere ki pral fè w trè byen, ke w t ap tann depi lontan, ki se moman pratik ke nou pral kòmanse jodi a. Mete w disponib pou pa rate yon yota. Nòmalman, jodi a nou pral antre nan pratik. Nou konnen ke nou oblije kòmanse a la baz, pou nou, nou oblije kòmanse a zewo, pou si yon moun pa t ko konn anyen ditou, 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 ditou nan enstriman, pou l kapab jwe kanmenm depi l chwazi swiv sa n ap fè yo depi nan kòmansman rive kounye a la. Se rezon sa, ou menm k ap gad videyo m pour la première fois, nou envite w al gade rès pati ki te pase yo. Jodi an, sa fè nou nevyèm pati nan kou a. Nou espere ke w al swiv de premye a jiska uityèm nan pou w ka byen konprann kote n sòti pou n rive la a. E pa bliye ke mwen te di e mwen chwazi ansenye pyano, ke m konnen ke ki se yon enstriman de baz, mwen chwazi ansenye l e li menm k ap pèmèt ou fè anpil lòt siksè nan kèlkeswa lòt enstriman ke w t ap renmen aprann. Nòmalman, gen moun ki toujou plis enterese nan moman pratik lan. Fò m di w ke moman teyori an li bokou trè enpòtan. Paske imajine w ou rive yon kote ke tout moun ap pale de mizik e ou menm ou jwe yon enstriman e ou menm ou ret bèkèkè ou pa ka di anyen nan sa ke ou konnen an. Se sa k fè m ap di w kèlkeswa sa w ap aprann nan lavi a, moman teyori a li sipè enpòtan pou pran l trè byen. Ou menm ki tonbe sou videyo m pour la première fois, mwen envite w pou al swiv moman teyori yo ki te kòmanse de 1 jiska jodi an e yon fason pou ka pran sa w ap pran an pi byen. Avan nou kòmanse, si w potko abòne ansanm avèk chanèl la, nou pral ba w yon ti tan pou fè sa kounya epi pataje l ak yon zanmi. Abòne avèk chanèl la epi aktive klòch notifikasyon an. W ap retire l sou pèsonalize epi w ap mete l sou tout. Se yon fason pou pa rate pyès nan videyo nou yo. Ok! Nòmalman, nou konnen nou gen 2 men. Nan chak men yo, nou gen 5 dwèt. Nan kalandriye pa m, afè jwe avèk yon sèl men an, li pa egziste. Ok? Nou gen 5 dwèt, enben 5 dwèt sa yo, mouvman ke m pral ba ou yo, ou pral fè yo toutotan ke ou ka fè l pi vit, se sa ou pral fè. E pa bliye ou dwe toujou lave men w chak fwa w sot touche yon bagay, chak fwa w sòti nan lari, yon fason pou pwoteje tèt ou kont kowonaviris la. Nòmalman, sa se men dwat ou. Sa se kòman ke li pral pozisyone sou premye 5 nòt yo. Nou te konnen plasman nòt yo deja, n ap wè ke li pozisyone sou do, re, mi, fa, sòl, ki se 5 dwèt la. Alò nou pral fè mouvman an avèk 5 dwèt yo, jan nou wè li plase a. Ok? Epi nou pral moutre w men goch la. N ap wè men goch la, n ap wè ti dwèt elo auriculaire a ki plase sou nòt do a, ki diferan, w ap wè l fè 5, 4, 3, 2, 1. Men, la, sa vle di l ap fè menm mouvman avèk men dwat la lè yo kòmanse. Men sèlman, men dwat la ap kòmanse avèk dwèt pous, epi men goch la, l ap kòmanse avèk ti dwèt elo auriculaire a. Ok? Men tou de men yo. De men yo, jan w wè m di w lan, e, y ap fè menm mouvman. Do, re, mi, fa, sòl, sòl, fa, mi, re, do. Se konsa ke nou pral fè mouvman yo pou ou. Ok? Nòmalman, nou pral kòmanse egzèsis la premyèman avèk men dwat la. Epi apre sa, n ap pran men goch la alaswit. Ann ale. Nòmalman mouvman yo, w ap toujou bat pou fè l pi rapid ke posib. Nou pral atake avèk men goch la sèlman. La, mwen ta fè l avèk tou lè de men yo, separeman. Ok? Men kounye a, nou pral fè lansman avèk tou de men yo an menm tan. Ok? N ap eseye fè l dousman dabò. W ap fè l lantman e aprè w ap fè l pi rapid nan mezi ke w kapab. Pati sa yo trè enpòtan. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Tankou mouvman dwatman sa yo, ou pa menm bezwen gen enstriman pou fè l. Ou ka fè l sou yon tab paske se dwat, se dwèt la ou bezwen lejè. 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Pou mouvman sa yo, ou pa twò bezwen son an. Men mouvman dwèt la ap fè a, li trè enpòtan ou ka fè l sou yon tab lakay ou san difikilte. Ann fè yon ti pase sou li ankò. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Nou chwazi kanpe la pou jodi an. Men lòt dwatman ki pral vini an, l ap yon ti jan plis konplike ke sa ke nou ba w jodi an. Ann atandan travay sa a pou semèn nan. Mèsi paske w rive nan fen videyo a. Pa ezite tande e retande sa w sot pran la yo. A trè byento pou yon lòt epizòd. Like, kòmante, pataje. Bye bye! Attendez, attendez, ne quittez pas. Ah ah. Ce bouton-là, c'est très important, le petit bouton là, ça là. On appelle cloche de notification. C'est ça qui fait ping quand je partage mes vidéos. C'est pourquoi c'est très important d'activer. Il faut toujours activer les cloches de notification. Ça vous informe. Et vous êtes là, vous regardez, vous rigolez. Voilà, maintenant tu peux partir, tu es libre de partir. N'oubliez pas que je vous aime beaucoup. Merci beaucoup, je vous aime.